26èm odyo, Fwaye Kretyen. Mwen salye nou nan non sila ki gen tout pouvwa la. Se yon kontantman pou nou vin prezante ou bèl pwogram sa a, ki se Fwaye Kretyen. Jodi a, n ap fini ak bèl sijè sa a, ki se La jeunesse chrétienne sur le chemin de l'amour, mais comment choisir son partenaire? Nou sonje nou te di w se pi move reyaksyon ou te ka fè si w rete chita nan yon ti kwen nan Kafou 4 la. Bouje, mete w an mouvman, patisipe nan tout aktivite ou yo, epi pa rete chita nan yon ti kwen. Mete tèt ou an valè, edike tèt ou davantaj, epi w ap fè de nouvèl frekantasyon. Rete an mouvman. Sa se yonn nan premye konsèy pratik n ap ba ou jodi a. Patisipe nan tout aktivite legliz, lekòl, ak inivèsite w. Pa rete chita nan yon kwen. Fè zanmi, fè gwoup de travay, antre nan òganizasyon an. Men, toujou genyen nan tèt ou moun ou ta swete kòm mari w ou kòm madanm ou an. Pa bliye, frè m ak sè m yo, lefè ke ou mete w an mouvman pa vle di ou p ap jwenn obstak, men kòman w ap fè konnen zòn sa pa bon? Se paske w te mete w an mouvman, nèspa? Epi, se la a menm w ap ka dekouvri bon chemen an, moun pa w la. Dezyèm konsèy pratik n ap pote pou ou, pou byen chwazi mari pa w la oubyen madanm pa w la, se pa panse koup. Sa vle di mwen bezwen kite selibatè oubyen mwen bezwen kite plasaj, non. Pa panse fizik, aparans, non, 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 non. Jis mete nan tèt ou, ou bezwen yon moun ki pou konplete w avèk objektif ou yo. Avèk sa, ou p ap pran nan nenpòt moun. Konplemantarite. Konbyen fwa ou jwenn anpil koup ki genyen divèjans dopinyon? Anpil fwa sa rive. Yonn di, A, a m ap fè le tour du monde. Lòt la di, O, se la m ap rete, m ap fè kay mwen ap rete la. Se paske ou pa t janm panse konplemantarite. Yon moun pou konplete w, pa yon moun pou mete tout bezwen w, tout responsablite moun sa sou, non. Pou ou ka byen chwazi mari pa w la, pou w ka byen chwazi madanm pa w la, se yon sèl kritè ki pi enpòtan nan tout sa mwen te di w nan nimewo avan yo. Se èske moun sa a an mezi pou konplete lavi m? Men kesyon w ap poze tèt ou. Sinon, pa. Èske moun sa ka dakò akonpanye w pou w rive kote ou vle rive a? Èske moun sa ka pèmèt ou jwenn bonè ou merite a? N ap fini jodi a pou nou di w, ou menm, jenn fi, jenn gason mwen yo, se pou nou travay sur la confiance en soi. Kwè nan potansyalite ke Bondye mete anndan w lan. Kwè nan Bondye, kwè nan valè w tou. Fòk ou travay sou sosyalizasyon w. Envesti nan tèt ou. Je mérite un homme qui m'accompagne. Je mérite une femme qui m'accompagne. Pou w di sa, fòk ou te prepare rankont ou. Fòk ou te prepare demen w.